Hey guys, I go by the name of AOE, and I'm here with HitCreole.com. You guys can get to know me a little bit, okay? Hey, I'm Spectrum, the originator. Mwen avèk HitCreole.com, nou vin pale. We'll see what's up. AOE se yon atis k ap viv nan Etazini. M vin la depi 2008. So, mwen se nèg Pòdepè. Se Spectrum, the originator. Mwen vin Etazini depi 2005. Epi m kòmanse fè mizik depi 2010. M ap di se Rick Ross. Rick Ross se yon gwo atis mwen renmen anpil. Misye se yon nèg ki se yon businessman. Mwen renmen tout bagay misye ap fè, epi m gade misye anpil. E mizik yo tou, lè misye rantre nan beat, misye byen kraze yo. Misye byen fè mizik. M konn jwe baskèt, m konn renmen jwe baskèt epi m toujou renmen peche, lè m peche. M renmen, son bagay m renmen anpil. E mizik sa, e se yon nèg, misye, yon atis m ap travay avè l, misye rele Winston. Misye rele m, di m sa, li vin nan studio a, kounya nou te vin nan beat lan, kounya nou tande, nou t ap travay sou yon lòt mizik. Kounya nou, bon, nan dènye pati an, nou konsa, I'm Haitian, I'm Haitian. De kat ba sa yo, kounya m pran ti kat ba sa yo, m mete nan tit sa. Kounya, nou konsa, nou, Kounya, men nan studio a, m kòmanse, yo di konsa yo vle yon full mizik, kounya m fin ekri tout mizik lan nèt. Kounya, m jan mete open verse lan. M mete open verse lan, epi misye, Spectrum, antre sou li, epi m di nou tou fè yon full mizik. So, enspirasyon m se Lupe Fiasco, J. Cole, moun sa yo, epi, so, m toujou t ap fè mizik, so, goal mwen se pou mwen vini, like, more lyrical. So, lè i voye chante a pou mwen, m tande chante a, li di konsa, oh, gen yon open verse, m sa, ok, cool. So, m manke bliye fè l, kounya m kouri pou m al fè l, epi m kòmanse ekri, but lè mwen kòmanse ekri, mwen kòmanse ekri bagay tankou, you know, cliche stuff tankou, like, oh, konpa, bagay sa, I'm like, no, hold on. I wanna talk about, like, some serious stuff. So, m bezwen pale de kèk bagay serye. So, kounya m kòmanse ekri, epi mete mwatye open verse lan up, epi tout moun di konsa, bro, that's the one, that's the one, yo ap message i, ap comment, yo di konsa, oh, sa, chwazi sa, chwazi sa, chwazi sa. Epi kounya i chwazi l, epi chante a tou vin fèt. Sa vle di, m pa gen tan pou fè l. Depi se lajan k ap fèt, fòk mwen fè lajan. Nou ka di vin nou fèt a 10 è, m ka vini minwi. Bon, si ni moun sa vin fè lajan, vin fè lajan a 10 è, m ap vin a 9 è 50. So, that's all. Never on time for the party, I'm always on time. That's the Haitian way, yeah. Epi, m kwè m gen de album ki deyò deja. Wi, gen youn ki rele My Time, epi youn m fè ak la ki rele Different Breed. Epi, yeah, y ap byen pase nan moman la. Well, yeah, tankou la, lè m ap pèfòme, man, it's, you know, when I'm performing, it's a different vibe. Lè m ap pale, li diferan vibe tou. So, m ka pale low konsa, lè m nan mizik la, m toujou ale fò. Lè m ap pèfòme, m toujou ale fò, but, mwen poze. M kwè sa se Kanada. Kanada. Bèl, bèl show. M kwè sa se best performance. That was best performance. Ayiti se yon peyi m p ap janm bliye. menm si m te vin la timoun vre, m pa janm bliye li. M gen fanmi ki lòtbò a toujou, m toujou pale avè yo, yo tande mizik SSC nan, yo renmen, yo renmen sa m ap fè a. So Ayiti nan sistèm mwen, m pap janm bliye Ayiti. Kòman apwòch yo te fèt ansanm avèk. Me gwo tou a, se ki fè pwodiksyon an. So, m toujou travay avèk plizyè atis. So, lè m te tande Samba, m di konsa chante sa vrèman bèl, but nou bezwen lage yon ti epis laten. So then, mwen konnen Jasmine pandan mwen te rete California, so m konnen l bagay sa yo, nou konn travay ansanm. So m di, m mande i konsa, yo, èske ou ta vle travay avè l pou ka, you know, mete yon ti spice, epi, yeah, fè remix lan, epi li di konsa, wi. So, li te release premye a, Samba, which was really good, nou fè video, bagay sa yo. Epi, dezyèm lan, Jasmine tande l, Jasmine renmen l, ekri, nou travay sou li, epi nou fè video a, nou lage l, epi moun yo renmen l. Lè misye voye bagay sa pou mwen, m te nan studio a menn. M te nan studio a, m t ap travay sou yon lòt mizik. Misye voye bagay la, yo, m kòmanse ap danse an. Tèlman bagay la te bon, m kòmanse ap danse sou li. So she killed it. Yeah. Sa difisil wi menn, paske m kwè tout mizik m lage yo toujou bèl wi men what can I say? M kwè Stay Strong lan, Stay Strong lan m fèk lage, sa yon bèl mizik. Paske m se yon nèg ki travay di, epi you know, I was going through some things, epi m kòmanse ap ekri de bagay sa yo, sa m t ap pase an, epi you know, I think that's the best song. Bon mizik, m kwè se bon mizik sa, Stay Strong. Non, m travay avèk anpil pwodisè. Anpil pwodisè, gen nèg ki online, nèg yo konn voye beat pou mwen, m tande beat yo, epi ti mwen beat yo m lage sou yo. M t ap di konsa, si w renmen yon bagay, pa janm give up sou li. Just travay di, menm si gen moun k ap pale anpil nan zòrèy ou, k ap di w pa fè sa, pa fè sa, just fè l, just tande tèt ou. Just, you know, just keep going. Sa m ta di. Oh. Sa m ta di yo se stay strong. Menm jan i fè chante Stay Strong lan, se nenpòt advèsite w ap going through oubyen nenpòt sa k ap pase an, si ou kwè nan tèt ou, si ou kwè nan chemen ou gen devan w lan pou mache, kontinye, pa stop, just keep going, paske ou pa janm konnen ki bò l ap mennen w, epi si ou kwè nan tèt ou, you gonna make it. So, e konsa m wè l.